Bonjou, bonswa tout fanatik remèd natirèl yo, kòman nou ye? Nou di ou byenvni sou chanèl sa kote ke nou pral aprann ou anpil bagay. Avan tou, abòne ansanm avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab pa rate videyo nou yo. Pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube nou, ok? Kote ke w ap kapab jwenn anpil, anpil bèl videyo sou li. W ap jwenn plis videyo sou YouTube. Al abòne ansanm avèk nou, pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a, di nou ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou. Ok fanatik yo, jan nou wè nan tit videyo a, ebyen se resèt sa la nou pote pou ou jodi a, ok? Kòman ke ou kapab fè dan ou blan byen rapid, sa pa pran anpil tan pou dan vin nòmal. Ebyen fanatik yo, kisa w ap bezwen pou kapab fè sa? Ok, ou p ap bezwen anpil bagay pou kapab fè sa. E premye bagay ki w ap bezwen se sitwon. Ok, m panse tout moun konn sa yo rele sitwon, li fasil pou nou jwenn li. Dezyèm bagay se bikabonat. Ok, m panse n ap kapab jwenn sa yo, li pa difisil, li pa difisil. Ok, n ap kapab jwenn bagay sa yo trè, trè, trè fasil. E m pa kwè yo tèlman chè pou nou pa ka pa jwenn yo. Twazyèm sa w ap bezwen se pat kòlgat, ok. Kisa w pral fè? W ap pran pat kòlgat la, w ap mete l nan yon veso, ok. Epi w ap pran yon sitwon, w ap koupe sitwon an an de, w ap prije sitwon an, w ap pran ji nan sitwon an. Ok, lè w fini, w ap ajoute yon kiyè bikabonat ladan li. W ap brase l byen brase. Epi apre, w ap pran bwòs dan, ok, w ap pran bwòs ou pral bwose a, ou pase l ladan l, ou bwose bouch ou nòmalman. Menm jan ou konn abitye bwose bouch ou, w ap bwose l nòmalman. Ou kapab fè resèt sa a 2 fwa pa jou, ok, ou kapab fè l 2 fwa pa jou. So, fanatik yo, se resèt sa a m te pote pou nou. M konseye nou al fè sa, li vrèman, vrèman efikas, li vrèman bon. Pa bliye, pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube nou. Fanatik yo pa vle abòne ansanm avèk nou, mezanmi, yo pa vle ankouraje nou. Pa bliye fanatik yo, chak lè nou kite yon grenn kòmantè, nou abòne ansanm avèk chanèl la. Nou vrèman, vrèman ban m kouraj pou m travay plis pou nou. So, m konseye nou al fè sa. Resèt sa vrèman efikas. Ok, m konseye nou al fè l. N a vin ban m rezilta anba videyo a. Ok? Konseye nou al fè l, li vrèman bon. Anpil, anpil. Se jan m di nou an, ok? Jan m di nou an, al fè l konsa. Epi vin ban m repons, ok? Kite yon kòmantè anba videyo a. Mezanmi, fanatik yo k ap plenyen, ki di m pa janm reponn yo, e pa fòt mwen, mezanmi, mesaj yo vrèman anpil, anpil. Lè nou ekri m, nou wè m pa reponn, se pa fòt mwen. Se pa reponn m pa reponn nou, ok? Se pa reponn. Alò m fè l youn aprè lòt. Pa bliye, pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube la, kote ke w ap jwenn anpil videyo sou li.